Bonjour, bonsoir tout abone mwen yo, se Mister Lepan pou yon nouvo video. Mwen di nou mèsi anpil puiske nou deja 9050 abone donk ane a pap pase pou nou pa nan 10000 abone. Mèsi avèk chak moun ki abone ansanm avèk ki toujou retounen sou chanèl la vin gade si pa gen nouvo oubyen ki aktive klòch yo pou resevwa notifikasyon e ke pou yo toujou avanse ansanm avèk mwen. Ebyen map di nou byenvini nan video sa. Alò rest in peace avèk tout moun kap swiv mwen tou ki mouri. Piske gen moun ki ap swiv mwen petèt ki gen dwa mouri. Map salye memwa Sofoni ki se youn nan moun ki te vrèman vrèman apresye sa m konn fè yo. Donk dezole e ke vwayaj la li la pou nou tout. Ok yon jou ou lòt nou chak nou tout ap fèl. Ok jodi an nou pral pale de yon sipè bagay. Donk kòman yo retire Ayiti sou Android. Nou tande sijè sa tout tan, nou pale de li, epi jodi an nou pote yon sipè afè pou ou, donk ou pral konnen kòman yo retire Ayiti reyèlman sou Android. Non pa mwen se Mister Lepan, pou byenvini. Donk, prensip lan se kisa ke li ye, se abone ansanm avèk chanèl YouTube mwen an, pou nou kapab ale pi lwen, pou nou gen plis moun. Donk, etandone ke nou plizyè, nou gen Plizyè ti challenge ke nou lanse nan kominote an, donk ou menm ou kapab fè pati puiske lyen yo, yo disponib. Yè mwen te deja anonse videyo an, ok, n ap fè premye videyo nou pou 2024 lan, sa se challenge lan, ou kapab rejwenn li puiske lyen an deja la, w ap wè l make Mister Lupin ladan, ensi de swit. Donk abone ansanm avèk chanèl lan, jan ke w ap gade la, nou deja avèk 9050 abone. Vwala! Jodi an, nou ap pale de yon sijè ki vrèman, vrèman enpòtan pou tout jèn ki konn retire ID sou Android e pou montre kòman retire ID sou Android kapab fè yon jèn sipè rantab. Mwen gen yon videyo ki gen anviwon 400 konbyen mil view e ke si m ap kalkile nonb de moun online ke m retire ID pou yo e bò lakay mwen tou, donk sa fè yon sakre pake. Donk ou menm tou ou kapab fè menm jan bò lakay ou epi pou nou avanse. Ok, n ap pwolonje donk. Sa se yon ti fòmasyon ke mwen prepare epi mwen menm m ap pataje l ansanm avèk nou. Fòmasyon sa, li fokalize li sou konpreyansyon ak gwo konsekans mekanism FRP nan telefòn Android ak iPhone. Nou pral aprann ou kijan li fonksyone, kijan yo ka aktive li ak kijan yo kapab dezaktive li. Li nan kou an. Ok, tout moun pral jwenn. Donk, n ap gen apeprè 14, 15, 20 videyo ki pale sou sa, piske n ap gen sa yo videyo pa videyo. Men kòm rekonpans, byen ke mwen ofri nou fòmasyon gratis, donk mwen gen nimewo m ki nan deskripsyon an, mon cash mwen ladan, donk n ap depoze lajan sou li, piske m pral aprann nou yon pakèt bagay. Donk depi w depoze lajan, se jis ekri m di a, m depoze lajan an, men sa m ba ou e ke pou kontinye travay lan. Donk, pi piti kòb pou nou depoze, se 500 goud. Donk, m pa nan 50 dola non, men pa fè m fache, piske fòmasyon an t ap koute mwen egzakteman 10 dola ameriken. Donk, pi piti kòb pou nou depoze, se 500 goud, piske jan bagay yo ye nan peyi an, mwen deside ofri nou fòmasyon sa li menm, li gratwi. Nou prale vit, videyo yo p ap dire anpil, videyo ap dire apeprè 10 minit, nou deja boule 3 ladan. Ok, kiyès mwen ye? Mwen se Jerry. Ok, mwen se Jerry, Mister Lepan, ke w konnen, ki pote anpil bagay pou ou, ki pote ti fòmasyon pou kapab elaji konesans ou. Kisa fòmasyon sa li menm li pral aprann ou? Fòmasyon sa ap aprann ou mye konnen kijan ou kapab retire ID ou FRP sou nenpòt Android oubyen yon iPhone. Alò, si ke ou menm ou deside lanse w nan jan de pwojè sa vrèman, donk ou dwe fè efò pou achte yon laptop. Ban mwen site nimewo an pou kapab kòmanse fè transfè an pandan ke w ap tande. Nimewo an se 46 16 27 35. 46 16 27 35 e nou ofri yon fòmasyon peyan si toutfwa ou ta anvi aprann enfòmatik biwotik donk ki deja disponib e ke kote w ap gade la. Ok, donk li aprann ou tou kijan ou kapab monetize konesans sa e ke pou li rapòte ou pwofi. Admettons ke bò lakay ou tout moun itilize Android. Si gen posibilite pou fè 300 dola ayisyen avèk chak moun ki bò lakay ou chak mwa oubyen chak 3 mwa oubyen chak peryòd, je sais pas, donk l ap vrèman vrèman itil ou. Ebyen se pou rezon sa ki fè w dwe depoze lajan e ke pou ankouraje rès videyo yo vini. Donk fòmasyon sa mwen di w deja li ap aprann ou monetize. Konpetans sa ki se retire ID sou Android. Epi l ap aprann nou tou kòman pou retire ID sou Android. Nou prale dirèkteman nan dezyèm pati an pou nou kapab fè byen vit, ki gen yon lis ladan. Ok, FRP nan Android, se li menm nou rele ID an oubyen bypass lan. Ok, se li menm nou kapab di se yon sòt de kòd ki montre e ki mete telefòn nan an sekirite. Mwen pral ba nou yon egzanp ki klè. Ok, ki se yon sòt de kle ki mete telefòn nan an sekirite, ki fè mèt telefòn nan, menm si li fin pèdi li, donk li kapab toujou gen posiblite pou li jere sa. Anpil nan nou konn abitye retire ID, donk nou konn wè tout jan de bagay sa yo, vwala, depi ke nou wè l parèt konsa, se yon fòm de sekirite, ok, donk ki mete atravè de kont Google e lòt bagay ankò. Mentnan jodi an n ap aprann lojik yo e kòman nou kapab kraze yo e mete yo byen fasil. Mentnan, imedyatman ke nou konn sa, nou konn sa ki bypass lan ki oubyen FRP a jan yo di l lan, ebyen nou dwe konnen kòman nou menm nou kapab mye itilize telefòn nou. Donk, kijan pou aktive FRP sou telefòn Android? Pou aktive yon FRP sou telefòn Android, ebyen li byen fasil. Se jis ajoute yon kont Google. Nan seksyon sa, nou pral aprann ou kijan pou aktive mekanis FRP sou telefòn Android ou. Pou aktivasyon mekanis FRP an, Factory Reset Protection, sou yon telefòn Android, ou dwe konfigire kont Google lan nan telefòn nan byen fasil. Donk tout moun konnen prèske kòman yo mete yon kont Google sou telefòn. Si yon moun pa konn sa, m panse ke li t ap mye pou moute sou YouTube pou ekri sa, oubyen pou ale nan paramèt lan, pou wè kote ke ki make ajouter un compte, epi ou menm w ap kapab fè sa byen fasil. Donk ou prale nan paramèt telefòn nan, ensi de swit, epi w ap wè l. Malerezman, pa gen ase pratik pou m ta kapab montre nou, men pou moun ki pa twò konnen yo, n ap jwenn yon ti videyo oubyen nou kapab ekri mwen an prive pou nou fè sa. Men m ap li tèks lan pou nou pou kapab fè pi rapid. Nou prale nan anviwònman oswa konfigirasyon telefòn nan ke w ap jwenn nan meni an. W ap klike sou paramèt, ok, epi w ap chwazi kont, w ap mete nouvo kont ou an oubyen w ap kreye youn apati de telefòn nan. Sa li vrèman, vrèman fasil e ke pou yon moun kapab fè. Donk, pou ajoute e kont sou telefòn nan, m panse ke tout moun kapab fè sa, piske li enpe fasil. Donk, se yon videyo pou mwen ta fè egzakteman, pou mwen ta montre nou e pou kapab jwenn li. Epi, lè ke ou fin fè li, kont Google sa, ou tou konnen modpas li. Menm si ou reset telefòn nan, donk, lè ke yo di w li gen ID, w ap jis ajoute email lan avèk modpas lan, epi l ap retire. Si w se yon moun ki konn backup data ou yo, ebyen, w ap kapab backup tout data ou yo, ebyen, tout ap retounen. E sa, se lòske w ap ajoute nivo sekirite, menm si telefòn nan ta kapab reset. Mentnan, kijan pou dezaktive li? Pou dezaktive li, li fasil, an menm tan li difisil. Li fasil se si ke ou konnen kont Google ou an. Li difisil se si ke ou pa konnen kont Google ou an. Ebyen se tout sa yo mwen pral aprann ou nan fòmasyon an e montre ou kòman yo dezaktive yo. Ok, gen de videyo ke mwen fè epi gen plizyè mak, chak retire yon fason. Men, li vin trè enpòtan piske yo kreye de lojisyèl ki pèmèt ke ou retire ID sou telefòn san ke ou pa fòse. Ebyen, se la nou ap kite w ansanm avèk fòmasyon sa. Donk, pa bliye abone pou w kapab kòmanse vin aprann, rale kaye w, rale bagay ou pou vin jwenn rès fòmasyon an, pou w kapab di bon, mwen pral aprann. Ebyen, kisa nou pral wè nan dezyèm pati sa? Nou pral wè kòman ou kapab dezaktive FRP sa. Epi, Nou pral wè tou aplikasyon yo itilize yo. M ap li tèks lan pou nou avan menm ke lè an rive, piske rete anviwon kèlke segonn. Nan seksyon sa a, nou pral eksplike kijan pou dezaktive FRP sou Android. Gen plizyè fason ou kapab egzije. Gen sou Galaxy, gen sou Motorola, sou plizyè telefòn. Ebyen, nan pwochen videyo an, ki se pwochen kou an, ou pral aprann kòman ou kapab retire. Pa bliye abone, se zanmi w, Mister Lepan, pou.